Boul cho, boul kraze bank pou jodi an fanatik yo. Kòman nou ye? Sa k ap fèt? E tout fanatik deja konnen jodi an se 5 desanm 2024. Anfèt la, nou branche pou tout pwobabilite ki pwobab pou New York, Florida, Georgia jodi an la pou tiraj maten an. Yè swa ki te 4 desanm lan, yo te bay 994, 79 85. Bon, m pap di ke bòlèt la te mal tire. Pou mwen menm, bòlèt la te byen tire fanatik yo. Bòlèt la te bay bèl bagay pou mwen menm. Paske yo te ban m 99 nan Florida, apre yo vin ban m 94, but, bòlèt la te byen tire. La m pa ka pale bòlèt la mal, m pap di anyen, bòlèt la te byen tire anpil, anpil, anpil fanatik yo. Anfèt la, nou pral frape la pou tiraj jodi an la, nan tiraj maten 5 desanm 2024. E, anfèt, nou pral gade kòman bagay yo pral tonbe la, kisa k pral bay, kisa nou pral pran. Ou konprann? E, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, m ap mande w abòne avèk chanèl YouTube la. Ou menm ki poko jèm videyo sa w ap gade a la, jèm videyo a, pataje l, fè yon zanmi w kado l, fè yon fanmi kado l, fè yon amatè ou konnen ki jwe bòlèt kado l. E, bon. Jodi an la, nou pral fè kèk, nou pral gade, ok, nou pa pral twò fon, men nou pral gade kòman bagay yo pral tonbe fanatik yo. Silvouplè, jèm videyo w ap gade la, pataje l, fè yon zanmi kado, fè yon fanmi kado, fè yon amatè w konnen k jwe bòlèt kado videyo sa. E ou menm ki ta renmen jwenn 2 boul, ou menm ki ta renmen jwenn 2 boul sèlman, 2 loto, e ou mèt gade anba a, kote ou fè kòmsi w pral abòne, w ap wè kote ki make rejwenn lan, ebyen ou mèt klike sou rejwenn, w ap enskri avèk yon kat de kredi pou w kapab jwenn 2 boul. Nou pa fè VIP ankò pa WhatsApp. Si w bezwen jwenn 2 boul chak jou, ou mèt klike sou rejwenn, ok, epi n ap ba ou 2 boul, w ap jwenn 2 boul sou YouTube la la menm. Nik klike sou rejwenn, avèk yon kat de kredi sèlman ki pa twò chè, w ap kapab jwenn 2 boul kraze bank, ok. But, m pa konnen si w enterese, e sa k fè w wè m pa fè VIP pa WhatsApp ankò. M pa nan VIP pa WhatsApp, yon fason. Ou konn poukisa m pa fè l? Yon fason pou moun pa di konsa, mwen egzije w rantre nan VIP. M pa egzije pèsonn rantre nan VIP. Se si w vle. Ou konprann? E si w vle, w ap klike sou kote w wè k make rejwenn lan anba, epi pou w kapab al kraze bank ansanm avèk PDG pa w la, Widson Numéro TV. Anfèt, fanatik yo, nou p ap pran twòp tan a videyo a. E ekri sou 809 361 65 34 ou menm ki ta renmen fè pwomosyon pou yon biznis ke w genyen, ebyen n ap pwomote pou ou zanmi m. An premye pozisyon, nou pral jwe 27 72 pou jodi an, pou tiraj maten an. An dezyèm pozisyon, n ap jwe 16 61. An twazyèm pozisyon, n ap vini avèk retounèl 49. Ok, n ap vini avèk retounèl 49 ki ka fè gwo koze jodi an. E n ap fè prent loto a pou mwen 8, 9. Sa se tèt loto ke nou genyen pou jounen jodi an fanatik yo. Jèm videyo a, pataje, abòne. Fè ti maryaj avèk boul yo. A la pwochèn, klike sou rejwenn pou w kapab jwenn, gen aksè pou wè 2 boul ki pwobab pou jodi a pou w al jwe a fanatik yo. Lè konsa ou pap gen anpil boul nan men w e n ap ba w 2 boul la, n ap di w ki kote pou jwe. Sèlman moun ki gen kat de kredi. Si w pa gen kat de kredi, m sorry pou ou.